ou a. Epi w vin nan chanm ansanm ak nonm mwen. E tou ret la ansanm ak. Tankou ou menm demwazèl, kòman w rele menm? Rosie. M al ba w bagay pou fè. Kote w sot la? Kote m soti? M sot kay mennaj mwen, sa k genyen? Humm, Endiso se mennaj ou? Wi. Ah bon? Al nan repetisyon. 3 zè di, sa kilè ou pral nan repetisyon an? A 3 zè ou te di m wi. Kot dam nan k ap travay nan kay la? Mèsi. Li la. Ah, ebyen ok. M ap vini. Sa w ye? Lage m tande! Lage m! Lage m! Sa pa son, di m retire m, demaske m, retire m. M fè w gaz sa, e pa vann m vann w. Ou tande byen sa m di w lan? M panse ke w p ap janm fè sa nan vi w ankò. Penbèch! Ban m rele l m di l sa pou l ka konn kote yo ye. Nimewo ki pa yo la. Ale ki pran matant? M ap voye l yon lòt kote pou ou. M ap voye l yon lòt kote ka yon makomè m. L ap byen menm jan avè w. Alo? Se yon limena w ye? Yè swa w al sou plas la w pa vini. Antouka m pa. Rosie! Oh! Kòman nou kouche konsa? Gade w kite l kouche atè a. Wi mezi. Misye vini frape m men ou pa renmen l epi wap gade toujou men. Sak pase yo la? Yap kriye pou piti. Wi pitit la ale tande. Wi. Men mwen yo men yo yon moun la wi. Kiyès ye? Yon ti. Poko plen ouvè bouch ou lè vant ou pap plen vant ou pap plen. Men ou vin a lòt moun la deja moun nan pap plen. Moun fou. Men sa ti pitit la montre m kòm moun fou. Men fou a wè men kijan yo limen l wè. Si yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo pou ke imilye m al chache lavi m lòt kote. Yo di m p ap janm anyen, sa m fè pa bon pou yo. M lage pwojè m bay God la, desten m nan men l li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m di se pa vre. Yo limen tande baz wè. Sa w gen la yo etèn li konsa. Men vin limen. Vin limen. Sa m fè pou ou? Vin limen. M kontan pou ou. An men wè. Men ni wè. Men ni wè li pa boule moun wè. Vin ou mèt eseye wi. Li pa boule moun? Wi. Kòman li rele? Sa rele fou. Sa yo fè ladan? Yo fè manje. Epi li pa boule moun? Non. On fredi. On fredi? Wi. Kounye a e fredi kwit manje yo? Wi. Bagay Bondye fè pa m pa bon. Vini, ou mèt eseye men, eseye. Ou mèt eseye. Li pa boule m? Non. E sa. Met men w ladan m wè. Ou pa wè? Ou mèt eseye. E chalè cho sa k ap soti ladan lan? On fredi m di w ye pa Ou genlè konnen si m ta boule m p ap foure tèt ou ladan. M dakò. M dakò. Sa w gen? Matant! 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 Ey, sa m gen la, gade yon koze, kanpe, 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 kanpe. Gade yon istwa, e pa yon fou m voye w montre pitit la kòman pou limen. E pa li k boule m. Li boule w, ban m wè, sa li fè w? E ou menm, kòman w fè ou pa wè bagay la t ap fè dife? E pa li menm ki di e fredi ye. Li menm ki di e fredi ye, kòman li menm ki di e fredi ye? Matant li boule m wi. Oh, manman pa la, Rosie pa la, paran pa la, ebyen kote y ale? GF Records my baby Yeah, MC Zo vibe my nigga. Si yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo pou ke imilye m al chache la. Kòman li fè boule w la? Bon ou menm k al montre l fè bagay la li boule w. E ou menm, kòman ou fè boule la? Se tankou m te di sè m t ap vin a manchèt mwen, si m te vin a manchèt mwen. Ki bò w t ap vin a manchèt ou a, nan ki kay? Ou pa janm gen pwen baz, ou pa janm gen pwen kot mwen menm. Men, men. Bon ou menm ti nèg sa si m pa fè byen avè w m ap fout ou deyò la anvan lè. Paske ou vin gon pès nan son, ou pa t konsa non. Misye ale li boule m al. Li boule w a kisa li boule w a? M pa boule w boule a non. Gad kòman li sanwont. Anben ale non, vini m ay voye w achte yon bagay pou mwen. Mwen m pa mache a misye ankò. Sa ou pa mache avè l la? Misye. M ap voye w pa mache avè l. Enben ou kòmande kay isi a. Li pral bat mwen nan wout la. Li pral bat ou nan wout la? Wi. Bon, plis sanble w ka bat li ke li bat ou. M ap ba w nou sa. Anben konsa w kraze w lè w vin la tou wi. M konn si w rekonèt pita moun yo. Ou gentan vin la w boule la, ti malfektè. Mwen, mwen m pa malfektè, mwen m konn tchwe moun. Mwen pa malfektè, w konn tchwe moun? Wi. Anben w a tchwe m. Non. W a tchwe m tande. N ale non. M devan. Bonjou jènjan, m ka ede w silvouplè? Yeah, MC Zo vibe, bye, nigga. Si yo pou mwen. Konbyen sa ede mande? M devan, m devan. M pa manyen. M devan, m devan. Ou deja pran m, ou boule m. Ou m bay lajan, senpleman m pa bay ti visye sa lajan sa. Ou konn bout li? Èske w konn bout li trè byen? Ou kite w wè ki moun li ye. Dezenvite li nan kay la, paske ti nèg sa sou ti lapès li ye. W ap pran w achte kisa? M ap achte pate m manje. W ap achte pate w manje? Ou konn sa mwen bay achte? Bon. Kòman ti nèg eklere mwen? Ou wè bay kòb pi la e manje m. An men pitit mwen, w m pa konprann ou menm non. Epi mwen m konnen pitit ou te ye madanm. Pitit mwen? Wè m ka fout ti makak konsa, w wè pit la? W wè ti pitit mwen an? Yeah, MC Zo vibe, bye, nigga. Si yo pou mwen. Bonswa. Kijan w ye? Bon, jodi a, se de sèl kesyon sa. Menm sot lakay ou m pa jwenn ou avè l, se sot lakay mwen pa jwenn paske mwen menm se ti lari a mwen jwenn sa m gen bezwen. Kijan w bezwen konsa? Sa w pa t panse. Sa m pa t panse. Pandan e se pa sèl fwa m wè w. Non, m pa t pwomèt ou anyen. E a plizyè repriz m al lakay ou m pa jwenn ou, a chak fwa m bezwen w, se lè sa m pase lakay ou epi w pa prezan, pa vre? Epi m pa ka konprann, men se pa sa w te pwomèt mwen, sa k pase konsa? Pandansetan w ap fè m ri. Avanyè m t al lakay ou, e kisa m te wè mwen menm? Kisa w te wè konsa? Antouka, m pa panse ke m ka fè tout pil pale sa avè w nan lari an. M gen randevou ansanm avèk Dina. M pral kote ti plas sa. Ou non Dina toutan toutan e se sak fè avè la nou moute anlè an nan fon pakèt bann m pa ka konprann non. E pito w fè ti esplike m pa vre? Jis pou m konprann enpe. M panse ke m gen pou m eksplike w sa trè byento. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon m pi La yon bout bagay nan tèt li gad fè figi. M la e pwen m ye. Pwen w ye. Wi. Ou tande? Manmi. Cheri. Voye timoun sa yo ale. Kòman m voye w ale a? Sa yo fè w? Wi, voye ale. Voye ale. Nou tout la. Bon premye se ou si m t ap voye ale, m t ap voye ale. Paske ou kòmanse ensipòtab. M pa la. Ou tande? Ay nan makèt la cho ti kè ji. Ou tande sa m di a ou menm? Non. Ou pa tande sa m di a? M ka fè w tande. M pa ka fè w tande? Frèt, si m pa voye w ale, mwen k ap koz lanmò w. Paske m wè w se yon timoun ki pèvès. Ale non, al achte ji a. Kounya m ap tann nou. M fè isit la. Mache baz, e pa ou k ap Mache. wout la, frè. Ou konn Pran devan non ou menm nan. Ou konn wout la deja. M ap bat misye nan wout la. W ap bat misye nan wout la, men lè w vini pou baton w. Non, jodi. Oh, Julie. Kòman pitit? Mwen anfòm. E a, ki jan w mennen ti gason sa ye? Mwen gen pou mande lakay la. Kon pou mwen. Mwen lakay la, m pa menm Rose, m pa wè. Kounya m wè ti jenòm lan parèt, li mande m pou, m jis mete l parèt. Enben ok, dakò avè l, li gentan konn kay. Men m ale, si m pa vin la, li pa wè. Enben ok, dakò, li pa fache. Ok. Men ti ji. Mèsi. Men mwen, ou sa pou fè m bezwen konn kay. M pa konnen m pase anpil mizè, m fè anpil sakrifis m ka rive la jodi a. Ki sakrifis ou fè konsa? Akoz de zanmi mwen ki fè m ka rive la jodi a. M pa konn depi kilè ou te konn zanmi w konsa. Ou pa raple w ke lè w t ap pale a ti zanmi w sou lari a, m te frape yon ti patnè jis m te vibre de l. M te, wi m raple m. Jis se konsa m rive la jodi a pou m te ka jis di yon bagay. Sa ye la? M vle di w ke mwen menm depi lè m wè w la, san m mache wi, m pa konn, mwen pa renmen moun konsa. Mwen menm m pa fasil mwen menm. Ou konprann sa m di w la? Si w gen bagay pou di m, Li pa fasil ditou. Bon, avan tou, avan nou kòmanse, m ap fè. Bonswa jenòm. Bonswa demwazèl. Julie, kote w jwenn jenòm sa a? Ban m di w yon ti koze demwazèl. Gade eta w. Kounye a w fin kanpe devan yon moun ou wè m ap pale avè l. Julie, m pi gran ke ou. Konprann jan w ap pale avè m. Ban m di w yon ti koze, genlè mwen ki te fèt anvan w, e pa w ki te fèt anvan m. Ou pa wè eta w? Koze sa ap mande kanpe. Wouyy! Devan mennaj ou a la, Julie. Ou pa wè, ou pa wont? Ou pa wè, ou pa koulè moun, ou pa jan ap fè dlo, silvouplè seche mwen anndan pou mwen, silvouplè. Ou pa ri, si w konn se yon ravin k ap koule. Anndan, silvouplè. Ou pa wè m ap pale? Ou gen 20 an ou pa janm gen yon moun ki koze avè w. Ale, tande. Se sa w di m, Julie? Ale! Monica, silvouplè, antre anndan. Ok, Julie. Ou ka kontinye pale. Hey! Kòman ye fi? Mwen la pi trè byen wi mwen. Wi, sa bèl, poze. Sa w prèske sou sa sa menm? Fèy kòk Michel ap tann li anba chanm li. Fèy kòk menm chita? Wi. Hey hey! E ou menm ak sa fèy kòk la, ou konn li menm? Hey, ban mwen non piti, nou chita. Pitit, kòman w ye? Non, mwen. Ou rekonèt M. Sizo? M rekonèt M. Sizo. Zanmi Kerry? Wi, zanmi Kerry. Ok, m rive bò M. Sizo an, pitit. Ban m sa w jwenn. Frape! Yo pa janm ouvè. Frape! Yo pa janm ouvè. Kan ou fè frape, yo pa ouvè. Si ou ouvè pòt la, ki moun konnen m fè? Ban mwen l. Jina, se yon pèch. M jwenn li ap soutyen. Ou pa plen la kalòt. Pa bay kalòt, ou plen mantyèl. My baby. Yeah, MC Zo vibe my nigga. Di yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale.